Kòman w konprann yon nèg ap fè yon pwogram? Yon nèg ap fè yon pwogram wi, li jwenn sponsò. Yon nèg ap fè yon kanaval ki se yon evenman kiltirèl sou tout yon peyi, kote ke depi kanaval rive, tout je fikse sou Jakmèl, kanaval Jakmèl la pa jwenn sponsò. Yon nèg ap fè yon pwogram, li jwenn sponsò. M pa konprann bagay sa menm. Gen bagay m pap, bon, m pap di la. Bon, n ap pale de sponsò a. Gen gwo sponsò k konn tonbe avèk kanaval la, kòmsi yo stoke l wi. Bon. Kanaval ki sot pase la, e sa k fè gon bagay tèt chaje la, e sa k fè w ap wè, dènyèman la gon reyinyon nou t al ladann la. Reyinyon pa fini. Majistra a kanpe reyinyon an. E kòb sa yo, lè yo tonbe, alò chèf ki fè kontak la li menm, l ap di l, gen moun li gen moun ki nan aktè kanaval l ap di l kareman. Non men kounye a, gon grenn bagay ki genyen, pase gen anpil nèg k ap fè politik. Gen anpil nèg k ap fè politik. On nèg, pase e paske w di chèf wi ki fè m di sa. On nèg ka chèf la, epi nèg la di w monchè, li fè kanaval la jwenn tan kòb kòm sponsò epi e pa vre. Sa ka rive wi. Mwen menm kounye a, si m ap pale de sponsò, m ap baze sou de bagay ke mwen ka jistifye. Pa egzanp, si gen Bon Gou ki sponsò kanaval lan, fò m ka wè l sou stang ofisyèl lan. Pase pa gon nèg tou k pral bay sponsò san ke li pa jwenn vizibilite an non. Èske w konprann sa m di w lan? Pa gon nèg ki pral bay kanaval la sponsò san l pa jwenn vizibilite pa l la. Obi, ban m di yon pawòl sou sa w di a. Lè w pale de sponsò, ann di sou Edo, w ap wè Digicel, alepòk, Vwala, te gen yon pakèt konpayi ki te konn vin la, ou wè yo fè stang, yo fè gwo stang la. Tout gran ri ap moute wè stang yo. Obi, pandan plizyè ane la, gen sponsò, lè w pran Digicel, yon pakèt sponsò ki mande pou yo vin la, pou vin nan kanaval. Yo mande yon pakèt kòb, yo fè yo kouri. Epi lè w ap gade nan pakou kanaval, w ap wè yon pakèt moun a mayo Digicel sou yo. Yo fè yo kouri, yo mande yon pakèt kòb pou yo ta fè stang. Sponsò a, kisa l fè li menm? Li bay pèp la mayo. Li bay pèp la mayo. Ou konprann? Dèfwa moun k ap dirije yo, m pa konn sa k nan tèt yo tou yo menm.